Hey! Hey guys! Sou kèlkeswa kote w ap tande la, m ba w tou lè de. Mwen t kwè an 1997 oubyen 1996, mwen fè yon konvèsasyon ak tèt mwen. Mwen di, Johnson, ou pa yon Ayisyen. Johnson, ou pa yon nèg nwa. Johnson Napoléon, ou se yon moun. Met kò w deyò, fè sa moun fè. E depi lè a m libere tèt mwen. Trè raman w ap tande m di w se paske m nwa ki fè y ap fè yon bagay. Mwen dèfwa m konnen yo, m konn wè yo, m konn manyen yo. M nan depatman edikasyon isit nan lekòl, ou wè pou ki rezon yo pa apwouve pwogram ou tou senpleman paske w nwa. But, m met kò m deyò, li ka pran m pi lontan, men m fè sa moun fè, pa moun nwa, pa yon ayisyen, pa yon imigran. Mwen pa box tèt mwen. M pè pale de sa paske m sonje m rive an Chin mwen fè yon ti videyo epi gen youn ki mande m kote m soti, m di m sot an Amerik, m se yon Ameriken. All of a sudden tout Ayisyen ooh ou te ka di se Ayisyen ou ye. Ok, good. So, konvèsasyon sa yo, yo ret anndan tèt mwen. Men maten an, pandan m ap fè egzèsis, mwen mete yon videyo YouTube, m ankouraje w fè sa tou jèn Ayisyen. Epi m ap tande Doktè Myles Munroe. Of course, anpil nan nou Bahamas ka di m, oh, misye rasis. Of course, m fèt di w sa, m se yon moun, so m pa menm panse a sa menm. Ki ap pale, and mwen kopye yon seri de ti bagay nan sa l di yo, m ta renmen pataje avèk ou. Misye konfime pou mwen ke mwen pa yon Ayisyen. M pa yon nèg nwè. M pa orijin yo ban m nan, m pa sot Plaisance du Sud. Mwen se yon moun. E ban m di w sa misye di. Ou wè m ekri yo la pou ou. Premye bagay misye di, misye di, ou pa yon lidè toupandan ou poko fè yon bagay oubyen panse yon bagay ke w pa ka peye. Sa vle di si w wè w kounye la a, nan kaka bèf w ap tande m la a, epi w pa ka reve pou w posede yon avyon, enben w poko pare pou w yon lidè. Si w wè kounye la a, pandan w Chili la a, ou pako kanpe devan Costanera Norte a, epi w di building sa a li gen 100 etaj ladan. On lè m ap gen youn Chili k genyen 102 etaj. Ou poko pare pou asime wòl leadership paske nèg sa a k posede building sa a, li pise l poupou menm jan avè w, li met kanson sou li menm jan avè w. So sa se premye bagay misye di. Dezyèm bagay misye di ke m damou, misye di leadership is self exposure. Sa vle di lè w wè m vin la sou Facebook oubyen Instagram m ap ekspoze tèt mwen konsa, enben m dwe pare tou pou m tande tout tenten yon nèg ka di. Ou ekspoze tèt ou. Men toupandan ou poko pare tou pou fè self exposure, pou ekspoze tèt ou, pou entwodui tèt ou. Pa moun ki pè sosyete a, moun ki pè, oh m pa pral di sa, yo pa, no. Pou ekspoze tèt ou toutouni devan sosyete a pou di men kilès mwen ye, m sot nan kaka bèf, m pa pè pou m di w sa. Then, ou poko pare pou leadership. Sa se pa leadership misye t ap pale. M ankouraje w, m ap poste videyo a, link lan anba, m ta renmen w al tande l. But, sa misye di ki bèl pou mwen, ki rezone avèk konvèsasyon m te fè ak tèt mwen an 96, 97 yo, 4 an aprè, 3 zan, 4 an aprè m antre isit Ozetazini. Misye di, kote w soti a, se pa, it's not your heritage, se pa la pou w pale. Paske lè yo te mande Jezi kote l soti, Jezi di, I come from heaven. Yo di, non, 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 se Betleyèm ou fèt, m konnen w la, se Nazarèt la w te leve, manman w rele Mari, papa w rele Jozèf. Misye di, non, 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 non. Pa limite m eta sa a. Mwen soti nan syèl. E ban m li sa misye di w la. Where you came from can limit you or it can give you unlimited capability. Kote w soti ka limite w oubyen l ka ba w maksimòm kapabilite pou w panse. Si w se yon nèg ki panse se Ayiti w soti, kounye a y ap fè manifestasyon enben w pa ka soti, w pa ka fè anyen, enben. Pwoblèm pa w. Mwen menm, mwen panse ke m sot nan syèl la. M panse ke Bondye kreye m pou m akonpli de grandes choses sou tè sa a. So, pa konsekan, Etazini pa ka mete m nan bagay. Youn nan bagay ke misye di m renmen, misye di ke, you know poukisa yo rele Afrika manman Afrika oubyen motherland? Se paske you come from heaven and you come through Africa. And youn nan gwo rezon se paske ou pa janm wè yon moun nan sosyete, petèt kèlke ra sosyete aryere nèt ki bay timoun pote eritaj manman l. Men apre sa, tout timoun pote siyati papa l. So, si w sot nan syèl la, epi w pran siyati papa w ki nan syèl la, through your mother, through your father, through Plaisance du Sud, through Haiti, then ou ka akonpli de grandes choses. Jèn Ayisyen, kite m di w maten an, Grégory Toussaint, TG, konprann ke papa l voye l atravè Ayiti pou l akonpli de grandes choses dans le monde. Se sa k fè misye pa limite tèt li kòm yon Ayisyen, kote l pase li plen stadium. Paske li konn kilès li ye, l pare pou l fè leadership and leadership development. Jean Monestime soti kote l soti Saint-Louis du Nord a pou l vin rive, pou l oze l menm poze kandida pou majistra Miami-Dade. Li konnen ke li soti anlè a atravè Saint-Louis du Nord, men l ka fè enpak sou lemond. Paske l se yon sitwayen mondyal. Li pa limite tèt li. Michaëlle Jean fè sa l fè la kounye la nan kouman UNESCO, ou fè sa l fè al Kanada, vini prezidan Kanada. Li pa limite tèt li. Oubyen Wyclef Jean pa limite tèt li. Oubyen Givens nan Chili pa limite tèt yo. Kesyon m pou ou jèn Ayisyen. Ayiti lòk kounye la. Poukisa w limite tèt ou eta sa? Poukisa w pa rale de liv ki retire w an Ayiti? Ki kòm si yon elikoptè k rale w? Poukisa w pa kòmanse panse gran? Poukisa w pa kòmanse etabli leadership capability w? Sa vle di panse a de bagay ke ou bezwen fè, ke pou le moman ou poko ka peye pou li. Ou pap menm panse a peye pou li menm. Kite m envite w pou fè menm konvèsasyon sa ke Johnson, yon ti nèg ki sot Plaisance du Sud, te abite Matisan 1 rue Prompt, Riyèl Neptune nimewo 15, lè l rive Ozetazini, li dekouvri, l retire yon seri de kal nan je li, epi l dekouvri ke l pa yon Ayisyen. Li dekouvri ke l pa yon nèg nwa. Li se yon moun. Kounye la, Pastè Myles Munroe, malerezman, m dekouvri misye jou l mouri. Pastè Myles Munroe fè m konnen ke m pa menm pitit manman m menm, m pa menm pitit papa m menm, mwen se pitit anlè a ki fè m pase atravè yo, atravè Plaisance du Sud, Lopital Jeneral Plaisance du Sud epi Miami pou m enpakte lemonn. Èske w ka fè konvèsasyon sa ak tèt ou? Tanpri fè l pou mwen. E lè sa m ap bo w tout bon. Mwah! I love you. Bòn jounen.